Bonswa, bonjou tout moun. Mwen salye nou nan non Jezi e m vin di nou ane sa se ane pou nou kite ale tout sa k pa bon nan vi nou. Tout sa ki petèt nou ki sanble bon, men ki pa pote anyen de benediksyon nan lavi nou, ki pa pote anyen de bon nan lavi nou. Ane sa se ane pou nou kite ale. Sa ka rive gon moun ou te byen avèk li lontan, 5 an, 10 an. Men, ou vin remake ke se te tan pèdi li te ye. M di w ane sa ou mèt kite l ale. E, c'est l'année de dire au revoir a moun ki pa pote anyen. Kèlkeswa moun nan, li mèt te zanmi, li mèt te fanmi, li mèt te mari, li te madanm, kèlkeswa moun li ye a, depi li pa ka pote anyen, depi se yon sijè de malediksyon, kite l ale. E w a sezi wè se li ki te bloke benediksyon w. Menm kote l ale a, benediksyon w ap kòmanse. Shalom, Pastè Charles, Bondye beni w.